Zòn sa a se Pilat ki gen kontwòl li avèk Anèl. Pandan m ap pase maten an, gon ti frekansite nou fè, yon ti mank dega, yon ti pèmèsite. M pa konn si se mwen n ap kraponnen oubyen n gen bagay nou n ap regle, gon detonasyon k fèt lè m fin pase a. M ap tou di nou sa. Ou wè lè m ap pase m pa dakò moun p ap vin fè ti bagay kraponnay. Nonm sa al pase gè 14 deja menm grafonyen l pa grafonyen. Ou wè ti gè madan Yogann, ti gè madan Sara, ti gè rablabla pa fè m pè. Sèl sa m di nou, nou gen chans lè a te rive sou mwen, paske yè m te an reta 5 minit, e gon ti madanm an Frans, 86 an, se entwodiksyon jounal la k ba l lavi e sewòm li, m pa t vle l soufri ankò, 2 jou swivi swivi, m te ka kanpe, epi lòt chans nou gen ankò, se ti kout la k te nan men m. Men demen, m ap avèti minis jistis la, Rudy Harley, m ap avèti direktè jeneral lapolis la, Michael-Ange Gédéon, m ap avèti komisè gouvènman, Ocnam Clamé Daméus. M wè se yon peyi tout koukouj klere pou je. Se yon peyi k p ap dirije, yon peyi k lage se yon bout kòd nan tèt li. M ap repase nan menm zòn nan ankò, 5 minit pi bonè pou nou fè menm frekansite an, pou m ban nou yon repons. E m ap tou di nou, bandi pa aprann oken kote. Nou pa gen diplòm, nou pa gen sètifika, nou pa gen okenn lisans. Si nou ka kraponnen lòt moun, men Bob se nou pa menm pèdi tan vin kraponnen m, m p ap pran nan kraponnay, m ap pase pi bonè pou m ba nou yon repons kòrèktamente. E moman an rive jisteman, Bob, se pou n al konnen tansyon lari a aprè n fin konnen ki tan l ap fè jodi a. Se vre meteyo anonse rive yon twopikal an demen pou rive jedi, men l ap fè yon trè bon tan maten an sou Pòtoprens. Èske meteyo a ap reflete tansyon lari a? E se sa nou pral wè toutswit ak Mackenson Rémy. N ap rejwenn nan zòn wout 9 nan perimèt Site Solèy. E se apati zòn sa li pral di nou kòman Pòtoprens reveye pou maten an. Bonjou Site Solèy, bonjou Pòtoprens, bonjou 4 pa 4. Bonjou Pierre Renel René, bonjou tout oditè Caraïbes FM yo, bonjou Bob C, bonjou Guerrier Dieuseul. Nou nan yon Pòtoprens ki pa vrèman leve 12 pa 8 maten an, piske anpil kote, e moun yo fè n konnen, te gen anpil detonasyon zam e gen anpil kote nou menm tou, zòn mache tèt bèf. Ah, gen lè sa vrèman. Gen katouch ki t ap tire de tanzantan. E kote moun yo te pè vrèman soti tèt yo. E depi ayè, daprè sa anpil moun nan zòn mache tèt bèf di nou, kout zam t ap tire, e jis nan nwit maten an, lè n pase zòn 4 è edmi di maten, e te toujou gen ti panik nan zòn nan. Maten an, moun yo te debake Kwabosal la yon ti jan an reta, yo pa t twò pou tèt yo tounen nan lè a. Epi gen nan zòn, kèk kote nan zòn Matisan tou, te gen kèk tire de tanzantan nan zòn sa yo. Men pou maten an, pou kounye a la, sitiyasyon an vrèman retounen nan nòmal kote machin kòmanse ap sikile san kè kase. Men nan Pòtay Leyogàn, nou te kite tout moun deja ap vake avèk aktivite yo. E elèv lekòl, yo menm k ap pran chimen, epi lè a k chanje a, yon ti jan avantaj tou pou kèk moun k ap gen pou met tèt yo deyò bonè. Nan Petyonvil, se menm mouvman an, tout bagay leve 12 pa 8, kontrèman avèk jan sa ye nan zòn anba lavil, nan kèk kote anba lavil, nan Taba, remak pou n fè, gen anpil kote lapli ki ap yenyen pote anpil fatra. Epi remak tou n ap fè nan zòn Kafou Pòs Machan, e gon fenomèn fatra, e moun yo jete fatra san kote, lage fatra atè a. E ayè oswa nou te remake, pandan n ap pran lari a, 2 kamyon SNGRS ki ap ranmase letan pou n tounen maten an, e menm kafou a gentan plen ankò. Donk nan zòn bò Safari Motors la, nou wè sitiyasyon amelyore nan nivo fatra. E gen mwens fatra, men sepandan gen ti pase men ki pou fèt tou nan nivo zòn bò Safari Motors sou Nazon an, menm jan avèk nan antre ri Achil la. Donk se yon fenomèn fatra, se retire kounye a la epi remete menm jan. Donk n ap mande moun yo itilize poubèl yo pou evite gon Pòtoprens ki sal. Epi nan Site Solèy, tout bagay leve kalm, kontrèman avèk lòt kote yo maten an, sof ke gen kèk kote wout la vrèman kòmanse kraze nan site a, lè w fin kite legliz kretyèn dè site nan nivo wout 9, kote yo rele Kafou Milyon an, gen pase men pou fèt, e li kreye yon ralantisman grav, e gen moun k ap pran ti debouche sa k pa ta renmen tonbe nan ti ralantisman sa, nou sonje istwa Jane Wilmer a tou. Epi nan rantre Sikwi Dayiti, lè w ap soti pa wout nasyonal nimewo 1 pou ale wout 9 la, gon ralantisman grav, wout la pa bon menm, dlo kraze l, li enpòtan pou yo ta pase nan twonson sa. Epi de Sikwi Dayiti a Duvivier, e gen anpil ralantisman tou, e ki merite repare nan nivo sa. Men maten an, nou nan vilaj 2, vilaj Solidarite, vilaj Renesans, vilaj Renesans 400 pou 100, kote vilaj sa ou konnen se youn nan katye nan Site Solèy, e ki delimite avèk Kwadèboukè, se la nou pral pale avèk kèk abitan ki pral di nou kòman lavi a ye depi kèk tan. Yo remake kèk dyaspora, lè m di dyaspora, kèk nèg ki te anwo Kanaran ki desann pi ba, e kèk je tou yo pa konnen. Ebyen, se sa k motive nou maten an pou n vin pale avèk abitan yo, e pandan nou andan ki pral di nou kòman e vilaj Renesans reveye pou maten an. E nou nan yon espas kote nou wè akote vilaj la, m pa konn si nou konn andan, anpil raje, e sa vle di ta sipoze gen anpil polisye ki ap bay kontwòl nan zòn nan, e pou jan nou wè vilaj sa sitiye, dayè ou antre li pa sou lari, se sou wout 9 la, ou rantre akote pòs ki sou wout nasyonal la, epi ou rantre ladan l. Bonjou mon frè, Radio Caraïbes FM. E kontan debake la maten an, kòman lavi a ye andan, se yon plezi pou mwen pou m vin wè nou maten an. Bonjou, m ap di nou bonjou avèk 4x4, bonjou avèk Bob C k ap fè yon travay kolosal. Men n ap mande Bob C pou l pase yon mesaj pou nou paske nou wè gouvènman an sanse bliye Vilaj Renesans, paske gen yon ensekirite ki etabli ladan l depi byen dè jou. Bandi, nèg a zam ap vin pran plezi, vin dòmi depi minui, 5 è di maten yo lese l. Sa vle di n ap mande Bob C pou li pote yon kout men sou pou fè vwa nou rive pi lwen nan zòrèy gouvènman an, kote yo pa pran swen nou, yo bliye si nou egziste. Sa vle di nou pa kapab ankò, nou mande konkou. Konkou sou tout fòm, paske komisarya yo, yo sanse bliye yo. Komisarya yo, pòt yo fèmen. Se apèn 2 polisye, yo pa itil yon mèrd a popilasyon an. Nou pa gen yon nimewo telefòn. E menm lè w jwenn yo, yo pa ka fè anyen. Yo pa gen zam nan men yo, yo pa gen machin pou yo pote konkou avè nou pandan lanwit si n ta gen yon pwoblèm. Sa vle di n ap mande avèk Gédéon pou li ta pote plis polisye nan ni sou komisarya ki deyò a, ni sa ki anndan an, pote plis atansyon. Voye yon bakòp. Sa se moun zòn nan, moun nou pa konnen, de je enkoni, se sa? De je enkoni ki antre, yo sòti, yo fè sa yo vle, yo fè tout lannwit ap. Oh, bonjou mon frè, kòman sa ye pou nou moun sa yo, e yo kòmanse bay pwoblèm anndan, se sa? Wi, nou gen anpil pwoblèm la avèk yon seri de sitwayen, nou pa konprann yo paske yo gen yon koulè dwòl, je yo dwòl, yo toujou ap bay pwoblèm, y ap bay moun presyon, y ap veye moun pran valiz moun, lè fini yo vin konstwi yon bann ti kay tòl nan espas vid nan vilaj la. Bon, sa gen lontan n te tande yo te gen pou yo vin fè yon travay pou mete kraze bagay sa yo. Bon, moun yo, yo pa janm vin fè anyen, men paske yo wè pa anyen pa fèt, yo kontinye ap konstwi pi rèd. Epi chak swa, nèg yo vini antre minwi, 1 è di maten yo vin dòmi, 5 è y ale. Men èske nèg sa yo k ap vin dòmi nan zòn nan yo antre ak gwo zam fann fwa nan zòn nan? Non, yo pa antre ak gwo zam non, yo gen 9 milimèt yo sou yo, lè yo kanpe nan zòn nan y ap entimide moun, bagay sa yo kanpe nan, li pa posib. Ti kay sa ki fèt yo, m ap gade la, se ti kay ki fèt akote pwojè a, donk sa pa t nan pwojè a, se sa? Non, sa pa nan pwojè a, paske se apre moun yo vin nan zòn nan, ala chak moun vin ak yon moun diferan, yo bati ti kay sa yo, menm mande pou PLS avèk Leta, paske ti kay sa yo vin kreye ensekirite nan zòn nan, pou kapab mete lòd nan ti kay sa yo. E dezyèmman, nou mande pou DINEPA, bon dlo la ki gen 1 an depi dlo a la, yo pa janm ban nou dlo a. Alò nou menm pou nou jwenn yon ti dlo la, se mizè nou pase pou nou jwenn yon ti dlo. Pou DINEPA degaje pou mèt Jan Jak pou ba e pèp vilaj Renesans lan dlo a. Si e peye pou nou peye, nou prè pou nou peye dlo a, men nou pa ka, yon dlo pa ka la pandan 1 an, nou pa ka jwenn dlo a pou nou jwenn sèvi. Vwala, m ap raple nou nimewo DINEPA se 59 59 rapidman. E nou pral sou telefòn nan, Pierre Renel Denis, si pa gen twòp kesyon kote nou ye a la, anndan vilaj Renesans 400 pousan. E anndan vilaj la gen plizyè lòt vilaj, gen vilaj Preval, gen vilaj Venezyelyen yo, e gen kay ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide te fè pou abitan nan zòn nan. Donk se yon veritab koabitasyon. E majorite moun ki abite nan zòn sa yo, se moun ki te abite Site Solèy, moun ki te abite zòn Dèlma 2, moun ki te abite zòn Tokyo. Se yo menm ki kreye yon fanmi, donk yon.